rantre a, m si pou m moute, m si pou m desann. Misye te fè avè m lannwit, mesye. Fò ou te di nou konsa e lajounen la pa bon. Non, e. M bezwen rive, m bezwen rive. E lannwit misye te pase avè m, men. Yo, mwen genlè kote m ye la, m wè m dan lespas. Si te gon moun ki te pase la, nou ta mande. Non, moun bagay yo, yo pa ka pa konn Tony nan zòn nan, monchè. Ayisyen, ou wè sa, ou se pa Ayisyen. Hey, eskize m wi. Kòman nou ye? Ou pa pale kreyòl? ¿Qué es esto? No entiendo. Ou pa pale kreyòl tou? Ella también no entiende nada. Lanmèd, m pran nan fo ayisyen. ¿Qué pasó? Lanmèd, m pran nan fo ayisyen. ¿Y qué pasó? Ah, nou pa pale kreyòl? Ay, no, no. Kounya la, jan m wè nou al, nou pa ayisyen. Gade yon pwoblèm nan tè panyòl. Lè Danilo voye nou ale, an? Lè Abinader? Genlè m pèdi serye. Ah, ou pa pale kreyòl. Mwen chofè moto ap vin anba ban m eseye. Rele l, rele l. Fèt la, frè. Kè fè? Ou pa ayisyen, menn? Kòman ou ayisyen? Jan nèg sa ye la pa ayisyen. Bon, ayisyen la pa gon ayisyen, menn. Koulè kanp sa, koulè nèg sa la pa ayisyen. ¿Qué es lo que usted está diciendo? Dime. Ah, ou pa pale kreyòl, menn. Kèt, mesye, kalite nèg mwen sa. Men isi a pa gen ayisyen menm non, menn. Mèt ale, menn. Mèt ale, menn. Kalite nèg mwen sa pa pale kreyòl. Kèt, mesye, nou chofe, mesye. Nou pa jwenn yon moun pou moutre nou kay Tony, menn. Eh, Tony sa menm tou, li pa rekonèt nan zòn nan. M te kwè di se yon gwo zotobre ye nan zòn nan. Ya, m wè de bredjenn ap vin la. Si nèg sa yo di m yo pa ayisyen, bon, mwen menm, n ap swiv, n ap swiv wout la. Jan li pase, li pase. Mesye, vin pale nou. Hey! Kòman nou ye? Oh, nou pa ayisyen? Mwen ayisyen nou ye, nou pa vle pale. Mwen ayisyen nou ye. Genlè nèg yo pèdi. M pa nou pale kon ayisyen Ayisyen sa yo. Yo sou moun men depi yo wè moun mete sou moun mal, m pa konprann moun yo. Yo pap yo menm pa tande. Yo pap met rad sou yo. Bigo, mwen m pa nan pale avè w menm frè. Bay kè plen. Yo mwen m pa pale a moun sa yo, mwen m pa pale a vye ayisyen sa yo. Men nou oblije fè wout la wi paske n a mande pi devan. Nou pa ka vin pèdi la non mesye. N a mande pi devan. Men m sonje e la Tony, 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 ay Tony. Tout moun nan zòn nan rekonèt Tony, mwen m pa konn sa k fè sa. Solèy la cho. E misye gen Smart TV Production an, m panse tout moun konnen misye. L ap difisil pou yo pa konn misye. Tout moun nan zòn nan. Wal gade pou m wè. Zòn nan pa menm gen garaj menm, pou n ap mal pran pàn nan ankò. Mwen, m pa konn kot m ap jwenn yon ti garaj la menm non. Nèg yo ta jere mwen. E gad jan m gentan sou. Anpil Ayisyen k ap kouri nan ti garaj. E si m mande yon sèvis ap mande fè yo wont. Wi, wi, m pale wi. Sa w gen menm? M pale, m pale. E pa ou m te kanpe anba w te di w pa pale kreyòl la? Monchè, yon sèvis m ap mande. E pa Dominiken, e zòt Ayisyen yo gen Dominiken. Ayisyen pa janm wè m. Ayisyen? Bon, kreyòl w ap pale la? Li fèt ayisyen. Kisa m ap pale avè w? Hein, kreyòl? Kisa m ap pale avè w? Kraze m pa konprann ou. Di, nou kanpe w anba, paske w wè nou pèdi, nou bezwen yon enfòmasyon. Ou di nou ou pa pale kreyòl, pandan se ayisyen w ye. Te gentan wè w pa ka pa ayisyen. On nèg nwè tankou w. Si n ap pale avè nou, si nou ka reponn nou. Gade pou wè. Wè, men li, men li. Wè, wè. Alon bèl ti po jòn. Gade, gade, gade. Kreyòl li pale. Aton nèg nwè tankou w ap pran pòz ou pa ayisyen. Mezi. Nèg a ka anvi di nou yon pawòl tou. Wi, wi, di nou. Sa gen la, sa gen la. Nou pran pàn la, mesye. Ki pàn? Pàn espanyòl oubyen kreyòl? Kreyòl ou di sa? Mesye, pàn espanyòl. Dezole paske nou menm, nou pa konprann kreyòl. Ayisyen w ye?